Bonswa, se Clercina, Perfect Hand, ki pral prepare yon bòl fwi pou nou, ki gen tout fwi yo ladan prèske. Clercina renmen anpil fwi. Sa se strawberry, sa se mango, sa se apple, sa se zoranj dous, sa se mango ankò, sa se peach, sa banana, sa se melon, sa se grape, e sa se kiwi, sa se sitwon, e sa se peach again, ankò, sa se anana, sa se pear, green pear, sa se mango ankò, epi sa se apple, red apple, e sa se cantaloupe, e avèk bouchòl, raspberry. M pral fè mix fruit la pou nou. M gentan lave tout fwi m yo. Epi mwen pral set up yo. Lè m fini, m pral montre nou. Se te yon plezi. Ou manje fwi a, li bon pou sante w. Li rilakse nou. Epi lè fini, li fè w grandi. Sitou lè w gen timoun. Bay timoun ou fwi pou grandi, pou yo ka gen good memwa. Ok? Se te yon plezi. Nou pral wè kijan nou pral fè videyo a. Epi, silvouplè, abòne, pataje, e like, e subscribe, e fè kòmantè tou. Se te Clercina ki renmen w. A la prochèn! Alò, also, nan videyo fruit la, e mwen ta prepare yon siwo pou nou mete ladan pou l ka pli exciting, gen plis savè. Ou ka pran yon ti siwo myèl avèk cinnamon, avèk yon ti sitwon, avèk yon ti vaniy. Ou sinon, si w pa gen siwo myèl la, ou ka pran yon ti brown sugar, epi lè fini ou fè yon ti siwo lejèman, epi paske fwi yo deja dous deja, ou just ba yo pou plis flavor, pou yo plis exciting, ou konprann, ou konnen timoun nan sitou tou renmen bagay ki pli gou pou l ka manje l pi byen. Ou pot lejèman, ou ka di yon sòt de karamèl, ok? Epi lè fini, apresye videyo a, epi ancheri li, epi se yon bon bagay, fwi a li bon pou lavi ou, li bon pou sante ou. A la. Alo, Clercina Perfect Hand te montre nou tout fwi yo li te achte pou nou an. Kounye a, men rezilta fwi a. Se tout sa nou te wè, mango, e strawberry, watermelon, pineapple, e rezen, everything, orange, lime, e kiwi, tout ladan. Lè w fè ti fwi sa yo, ou manje, ou bay fanmi ou, sitou timoun ou, ou fè yo grandi, yo gen memwa, epi yo dòmi byen. Se te Clercina ki t ap fè fruit, bòl fruit pou ou à l'haïtienne. Enjoy! Clercina renmen fruit, mwen konnen n ap renmen. Very good, very juicy. Ok? Se te yon plezi. Ou wè videyo sa, pataje li, epi share li avèk yon lòt moun. Clercina renmen w. À la prochaine. Bye bye.